Yon gran salitasyon pou chak zanmi, chak fanmi bon jan Info Plus. Jodi a se yon plezi pou nou kote ke nou pral fè w viv nan ti videyo sa kote ke Komisyon Nasyonal Dwa Imen Meksiken ki t al fè yon ti vizit nan sant refijye nan vil Acuna nan peyi Meksik kote ke Ayisyen ki t ap rantre Etazini yo san dokiman legal nan men yo, ebyen lè ke yo wè Joe Biden ap fè depòtasyon tout lasent jounen, ebyen Ayisyen sa yo di yo menm yo pa egare, yo te oblije repliye nan peyi Meksik pou Joe Biden pa depòte yo. Ebyen Komisyon Nasyonal Dwa Imen Meksik la li menm menm te al fè yon vizit pou l pote èd li, pou l pote soutyen li ba Ayisyen sa yo. Ebyen m pral envite w nan ti videyo sa, gade l depi nan kòmansman jiska lafen pou w kapab wè kòman sa te dewoule. Ebyen n ap pran ti poz tout swit, n ap tounen a videyo a pou ou kounya la menm. Desde luego, poder estrechar relaciones con los tres niveles de gobierno para poder buscar solución a sus Komisyon Nasyonal Dwa Imen Meksiken an vizite youn nan sant refijye nan vil Acuña kote Ayisyen ki t ap chache rantre Ozetazini san dokiman legal repliye yo pou evite depòtasyon. Objektif vizit sa a, dapre anvwaye espesyal Raúl Arturo Ramírez y Ramirez, ke prezidan komisyon an, Rosario Piedra Ibarra, enben se pou asire yo ke dwa ayisyen yo respekte nan sant lan. Mesye Ramirez, ki t ap reponn kesyon jounalis yo, presize òganizasyon an pral travay avèk otorite federal e lokal pou amelyore kondisyon imigran yo, asire ke prensip de baz yo yo respekte. Mesye Ramirez salye kontribisyon sosyete sivil nan Acuña pote bay imigran yo. Sou kesyon pou konnen si otorite yo ap depòte Ayisyen yo, ebyen li di opsyon sa a li pa sou tab la pou kounye a la. Sa y ap fè jodi a la se dokimante tout vyolasyon dwa imen ki ta komèt kont imigran ayisyen yo. ¿Qué va a pasar, por ejemplo, aquí hay personas que dicen que en estas redadas que hizo el Instituto Nacional de Migración y se llevó gente, los subió a camionetas, están detenidos? Jounalis yo te mande anvwaye espesyal la rezon ki fè imigran ayisyen ki fèmen nan prizon o Meksik pa kapab kominike avèk fanmi yo. En principio, nosotros estamos haciendo nuestro trabajo, documentarlo, Ebyen, li kwè ke se yon seri de ka ki dwe dokimante pou ke Komisyon Nasyonal Dwa Imen an panche sou dosye sa a e fè otorite yo rekòmandasyon. Creo que quien mejor nos pueden decir son ellos. Se sienten mejor aquí que donde estaban tirados allá en un parque. Bueno, nos coordinamos con el Instituto Nacional de Migración. Yon lòt kote, majistra vil Acuña, Felipe Basulto Corona, ki te vizite sant refijye ayisyen yo, kwè ke imigran yo pi byen bò isit la konpare avèk lòt bò fwontyè a. N ap travay, daprè li menm, avèk Enstiti Nasyonal Imigrasyon, Komisyon Nasyonal Dwa Imen avèk lòt òganizasyon nan minisipalite Acuña pou amelyore sitiyasyon imigran yo ki t ap viv nan move kondisyon. Nou pèmèt yo vin la pou yo kapab tann rezidans pou yo viv legalman o Meksik, men kèlkeswa fason kòm refijye oubyen nan lòt pwogram ke gouvènman federal la kapab ofri yo e pèmèt yo travay o Meksik. Sepandan, majistra Felipe Basulto Corona ajoute li konnen ke genyen pami imigran yo ki vle ale nan lòt destinasyon ki deja ofri yo dokiman legal. N ap ede yo nan sans sa a, tankou peye biyè pou yo kapab ale nan zòn sa a kote yo vle ale a, keseswa se nan Monterrey, nan Tijuana, n ap fasilite yo ale kèlkeswa kote yo vle ale a andedan peyi a, men pa gen pwoblèm ditou si yo vle rete isit la nan Acuña. Y a quienes se quedan aquí, claro que los vamos a recibir. Kèk imigran ayisyen nou te pale ak yo sou entansyon yo, èske vrèman yo vle rete o Meksik oubyen yo vle ale lòt kote, ebyen yo di nou pou kounyela sa yo bezwen se dokiman legal pou yo kapab kòmanse travay epi okipe fanmi yo genyen ann Ayiti. Men yo toujou reve y ap pile sòl ameriken an yon jou. Depi vil Del Rio, o Texas, mwen se Jean Robert Philippe, Lavwadlamerik.